M kwè nou tout konnen kiyès ki Bill Gates la. Kòman? Bill Gates. M kwè nou tout konnen kiyès ki Bill Gates. Sa ke m vle di nan videyo sa ke n ap gade an la, nou wè Bill Gates? Nou wè kote l kanpe pou l manje yon ti bagay, trè senp, yon completo, yon perro caliente, hein? Nou wè kote Bill Gates kanpe. Si se atis ayisyen oubyen yon moun enpòtan, ki se ayisyen, nenpòt ayisyen an ki enpòtan, ki etsetera, ou wè ti malere a ap vann yon ti aleken nan lari an, ou p ap kanpe pou achte yon pla aleken nan men l, paske w santi w twò enpòtan. Ebyen gad Bill Gates. Gad Bill Gates diferans lan. Nou wè diferans lan? Nou konnen Bill Gates se youn nan òm ki pli rich nan mond lan. Nou wè diferans lan? Li kanpe nan lari an, l ap manje yon ti bagay, nòmal, alèz, san pwoblèm, li pa santi l pi enpòtan ke lòt moun yo, li nòmal nan peyi l. Men si se nou menm Ayisyen ki gen yon ti grad anplis, nou p ap kanpe devan yon machann aleken pou n mande l yon pla diri non, paske nou pral panse lòt moun pral wè nou, sa pral fè nou pi, sa pral fè nou pa santi nou byen, oubyen sa pral, lè nou kanpe devan ti malere an oubyen ti machann lan, sa pral fè nou santi nou ba. Ebyen e pa vre non. E nou menm Ayisyen ki gen ti sistèm sa. Gade pou nou wè. Bill Gates lan, nèg ki pi rich nan mond lan, li kanpe, li manje yon ti bagay alèz nan lari a, li pa bay okenn pwoblèm. Men nou menm Ayisyen, si n pa kite sistèm jan n ap fonksyone a, nou menm Ayisyen, peyi Ayiti ap toujou jan l ye a e l p ap janm bon. M renmen nou anpil.